Jodi dimanch, m te deside fè yon ti manje. M ale pandan m al achte vyann nan, ebyen pwa a te gentan sou dife l ap prepare. La, mwen lave ti sitwon m byen lave, m pral pire sitwon mwen pou mwen kapab al fè bon sitwon antre nan vyann nan paske mwen renmen lè vyann nan gen bon ti sitwon ki antre ladan l. Mwen byen awoze l pandan m pral mete yon ti sèl fen ladan l pou m kite sa yo byen antre nan vyann nan. Lè w mòde vyann sa, humm, yon ti gou si, wa bon pa w. E pandansetan m te gentan bat pat mwen lontan. Nou ka gen yon ide de sa m pral fè. Pwa ap bouyi, vyann ap bagay, oh oh, epiw! Vyann nan gentan prepare lontan mezanmi. Vyann nan gentan tounen yon ti sòsòy. Epi m lage vyann mwen, bòy mwen nan pwa m nan sòs pwa m, pwa gentan blende. Ayayay, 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 pou m di nou timoun, waw, se konsa ke m te anvi bagay la bon, li bon, li bon, li gou, waw. Pandan se tan te gen de visye ki te nan kay la, ki t ap tann manje a. M pral fè nou tande yo wi. Ann tande de visyez yo, kòman yo wè manje m nan. Manje a, si manje a gou. Èske manje a gou? Li gou? O, an mwen manje tout nèt, ou pa pè, ou mèt pas, ou mèt niche dwèt ou wi. Èske manje a gou? Manje a gou. Chita kouche tann gason fè manje ba nou.